Fresh, fresh, fresh! SPRD News pote Flash News nan menm moman ke nouvèl la tonbe. Nou pataje l ansanm avèk ou e konsa ou va konnen tout sa k ap pase a chak jou an Repiblik Dominikèn. Videyo sa ki ap sikile nan tout Repiblik Dominiken montre yon gwoup Ayisyen ki antre de manyè ilegal sou teritwa dominiken an. Yo pase pa yon zòn ki rele Loma del Toro. Diario Libre fè konnen li gen yon bon sous ki revele l ke Ayisyen sa yo te pran direksyon nan zòn ki rele Zona de Polo nan Barahona, ki sitiye a anviwon 50 kilomèt. Nan videyo an gen yon moun ki di, Se 400 Ayisyen wi kòmandan! E manke toujou. Joanda Leon se yon moun ki fè pati gwoup Jaragua nan Repiblik Dominikèn. Li di konsa se pa premye fwa genyen moun ki ap pase ilegal nan zòn sa a. Men kantite moun sa a, e jan yo vwayaje yo montre yo pa pè anyen. Se pa bagay moun janm wè paske Ayisyen sa yo se toujou leswa yo konn vwayaje pou moun pa wè yo, e yo pa konn anpil konsa. Yè nan rankont ke Abibi konn fè ak jounalis yo ki rele La Semanal, gen yon jounalis ki rele Ramon Colombo ki te poze kesyon sou gwoup imigran sa yo. Prezidan an te reponn ke lwa ki sou imigrasyon an ki se nimewo 285 04 li an twò fèb, fòk yo vini ak yon lòt lwa ki pi di, ki pou pèmèt ke jan de bagay sa yo pa pwodwi ankò. E li fè konnen ke se gouvènman li an ki bay repons pi egzak a migrasyon ilegal la. Li di konsa se youn nan rezon ki fè yo gentan kenbe plis pase 324 nan moun sa yo ki nan videyo a, 274 gason e 50 fi. Yo depòte yo an Ayiti pa fwontyè Elias Piña. Li fè konnen ke imigrasyon pap janm kanpe paske chak mwa fòk yo depòte dè milye e dè milye Ayisyen. Daprè lalwa, nenpòt anbilans ki twouve l sou yon chemen, otorite woutye yo dwe fè mwayen pou l ka gentan pase e rive pi vit kote li prale a. Ebyen, an Repiblik Dominiken, se lekontrè. Yon ajan kò prezidansyèl Abibi anpeche yon anbilans pase, pou l te ka pèmèt kòtèj prezidansyèl la pase. Anbilans la t ap transpòte yon malad nan zòn avni Maximo Gomez ak Pedro Enrique Uleñas la. Nou pa rete non, men n ap tounen ankò, konsa ou va konnen tout sa ki pase an Repiblik Dominikèn pandan semèn nan. Pa bliye like, kòmante e pataje videyo a, konsa fanmi an va grandi pi plis. SPRD News swete w Joyeux Noël et bonne année 2024.